Ou pa janm pa kapòt nan men w menm. Oh, mesye, ou bon jènjan tankou m. Ou panse m ka fout jwe sou kapòt? Kapòt sa nou. Bon, pa gen grenn sa nan men nou menm. Bon, kwè m ba w youn deja. Ah, ou pa jwe sa monchè, sa w pral fè avè l? Fanm la. Mesye, ou konn ki pi gwo pwoblèm misye gen? Misye pa ka rete a yon sèl fanm. An, ou ta nan plas mwen, tankou ou pral fonksyone a yon sèl grenn fanm? Sa fè m pa ka rete a yon sèl fanm nan, zanmi? Monchè, pa bay konsa, monchè. Atò, mwen, m bezwen yon ti gaz m pa ka. Telefòn w ap sonnen, zanmi. Sa ye, sa ye. Wè, gade, gade. Cheri. An bò lakay la mi a nèg yo la n ap fè yon ti trip n ap fè, n ap bay yon ti blag. Kapòt sa di cheri. Non, e pa anyen non cheri. E pa anyen baby. Ah. Bon m di w e pa anyen cheri. A nèg yo m ye, bon m ap pase w Mickerson. Men m ap pase w Mickerson. Kisa? Alo? Madan de New York, kòman w ye menm? Wa m anfòm, mwen anfòm, ansanm avè nou misye ye nan baz la la. N ap bay yon ti blag ou konnen. Ou pa bezwen pè, n ap kenbe l fò pou ou, n ap, n ap, n ap. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Ou menm tou. Cheri, wè ou panse manti m ap ba ou, ou te panse manti m ap ba ou. Ben? Enben oke. Oh, baby, m ba w pa la Michelson ou pa kwè cheri. Enben, m ap pase w Junior, m ap pase w Junior. Alo? Wi, wi, Betina, ansanm avè m li ye. An, Cassandra? Kiyès sa? An, Jenny, ok, Jenny. Ah, ok. Ah, sa k gen la li menm? Alo, cheri, alo. Gade eta misye. Èske w wè mwen k sanwont wi? Ou pa san, ou pa t ka di m kiyès ou te ye? Èske m ap glise? Ou pran yon pakèt fanm, ou pa t ka di m si se entèl?